Coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris. Mouah, d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen tounen back ak yon bèl ti videyo pou nou. 10 fason nou ka dekouvri si yon moun se zanmi nou. Rete branche! Avan nou ba ou 10 fason ou ka wè si yon moun se zanmi w, n ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. Mèsi, mèsi anpil anpil, mwen renmen nou epi kenbe la. E nou tou jwenn okazyon pou nou di ou menm ki potko abòne, pou nou di w abòne, abòne, like, comment. Epi pa bliye peze ti bouton klòch notifikasyon an, konsa lè nou lage yon videyo pou l ka modifye sou telefòn ou pou w ka gen chans wè videyo nou yo. Premye bagay ki ka fè w wè si yon moun zanmi w se lè moun nan kanpe dèyè w nan tout sa w ap antreprann nan lavi. Kòman nou esplike sa? Sa vle di ke moun nan avè w lè w gen lajan, moun nan kanpe dèyè w lè w pa gen lajan, lè w atriste se kòmsi se moun nan k atriste, lè w gen pwoblèm tou se kòmsi se moun nan, lè kè w kontan se moun nan. Lè w gen yon pwòch ou pèdi yon pwòch ou, kòmsi ou wè moun nan toujou la pou ou. Se konsa nou esplike lè w gen yon zanmi ki kanpe dèyè w. Gen yon zanmi ki kanpe dèyè w, li vin menm jan avèk yon poto mitan. Sa vle di ke san li menm ou ap bòlgote. Li vin kòmsi menm jan avèk yon fanmi. Gen de jan w byen avèk yon moun, ou vin pa nan stad zanmi ankò, se kòmsi se yon fanmi, ou tou prèt pou di l ke si yon bagay pa ale byen pou ou, l ap gentan konnen, menm si w pa t ap di l, paske l ap wè sa nan vizaj ou, paske li gentan konnen w ase, l ap konnen lè sa bon pou ou, lè sa pa bon. Dezyèm bagay ki ka fè w wè si moun nan zanmi w ankò, se lè moun nan toujou ap felisite w lè w fè yon bon bagay. Li toujou ap felisite w e l toujou fyè de ou, li santi se kòmsi se li ki remèt rezilta sa a. Pa egzanp, lè w pote yon bon pri lekòl, ou fè yon bèl nòt, li toujou ap felisite w, menm si li menm li te gen dwa pa fè otan de nòt ke ou fè an, men l toujou fyè de ou. Prenons pa egzanp ankò, si ou pa fè yon nòt nan yon matyè epi zanmi sa a prèt pou ede w, la se yon vrè zanmi paske li vle byen pou ou. Twazyèm bagay ki ka fè w wè si moun nan se zanmi w, se lè moun nan prè pou l pataje sa l genyen avè w. Yon bon zanmi se yon moun ki konn pataje. Si ou genyen anpil rad, ou gen yon zanmi ki pa genyen, fòk ou toujou ba li nan rad ke ou genyen yo. Prenons pa egzanp, si nou ap soti ansanm, pou w asepte zanmi an soti nenpòt jan avè w, paske li se zanmi w. Lè l parèt yon kote, y ap di se zanmi entèl lan, se zanmi Natacha, se zanmi Linda. Donk, du fait que se zanmi Linda, Linda toujou fre, fò l di aske pou l update zanmi l lan tou. Fòk zanmi l lan toujou ap fè kò l bèl tou. Se sa ki fè ke si zanmi w lan pa gen opòtinite pou l achte yon sandal, si w ap achte 3, ou fòk ou achte yonn pou zanmi w lan. Si zanmi w lan pa gen opòtinite pou l achte fa, makeup, fòk ou fè sa yo pou zanmi w. Paske yon bon zanmi se yon moun ki prè pou l pataje sa l genyen avèk zanmi l. Katriyèm bagay ki ka fè w wè si moun nan se zanmi w, se lè moun nan li respekte w. Respè se yon bagay ki konte anpil. Si zanmi w lan pa respekte w, li pa respekte tèt li tou, relasyon zanmitay nou an li p ap ka dire. Paske ou gen dwa di l bagay ki pou deranje l, li gen dwa di w de bagay ki pou deranje w tou, sa pral kreye konfli antre nou, diskisyon de tanzawo. Donk, depi zanmi w lan respekte w, ou respekte l, relasyon an ap dire e relasyon zanmitay lan l ap rive trè trè lwen. Le respect se yon bagay ki konte anpil anpil nan relasyon zanmitay. Men men m pa sonje yon fwa m di zanmi m yo yon bagay m konnen k ap deranje yo. M konnen tout sa m konnen ke yo pa renmen, yo konnen tou sa m pa renmen, se sa ki fè ke li difisil pou m nan konfli ak zanmi m, li difisil pou m te byen avèk yon moun, pou m pa byen avè l. M pa fè zanmi fasil, men depi mwen byen avèk yon moun, nou toujou rete soude. Senkyèm bagay pou wè si moun nan se zanmi w tout bon vre, li p ap vin avèk mennaj ou. M kwè ke si nou tou de a nou se zanmi, len ap konn mennaj lòt. Si len konn mennaj lòt, ou pa dwe pran mennaj zanmi w, fòk ou respekte mennaj zanmi w. Nèg lan, li gen dwa li konnen ou konnen entèl se mennaj li, epi li vin koze avè w, li ka toujou vin koze avè w, men tou fòk ou rele zanmi w lan pou di zanmi w lan ke ou pa renmen sa mennaj li fè an, paske ou pa ka avèk mennaj li, paske li se zanmi w, ou pa gen dwa pou kraze relasyon zanmi w, kòmsi zanmi w gen yon mennaj, ou pran mennaj zanmi w. Sa pa dwe fèt, fòk nou respekte mennaj zanmi nou. Sof dans le cas si moun yo kite. E menm si yo kite, pou moun nan annik gen yon mwa kite ak mennaj li epi pou ou menm ou te zanmi moun nan pou gentan avèk moun sa. Si yo kite, yo ka gon 1 an epi on 2 zan kite, on bon ti tan pase yo te ansanm yo kite. La, si ou nèg sa vin koze avè w, ou ka fè zanmi w lan part de sa pou w ak li. Se sa ki konn fè anpil jèn fi konn di yo p ap montre zanmi mennaj yo, paske anpil nan yo viktim de sa deja. M pa kont sa yo di an, men mwen menm m ap montre zanmi m mennaj mwen. Paske si m montre w mennaj mwen, ou pran mennaj mwen, la w ap gen yon ti krentif pou mwen paske ou konnen mwen te fè w fè konesans avè l. Or, si ou pa t fè moun nan fè konesans avèk nèg lan, or, on bon jou, ou tande ke yo ansanm, ou dimwens ou ta vin dekouvri ke yo ansanm, la ou p ap gen twòp kesyon pou w ta poze zanmi an, epi zanmi an tou, li pa fè w mal, paske li ou pa t montre l mennaj ou. Sizyèm bagay ki ka fè w wè si moun nan se zanmi w, se lè li pa zanmi w pou enterè. Kòman nou esplike sa? Sa vle di ke si w te gen yon machin, li te zanmi avè w lè w te gen machin. Donk, ou vin pa gen machin, li toujou zanmi w, okontrè, li toujou ap rele w, w ap soti jodi an, m ap pase pran w, m ap ba w woulib, li toujou rete menm jan ak ou. Or, gen moun, depi yo gen lajan, yo genyen anpil zanmi. Kon yo pa genyen lajan, tout zanmi sa yo ale. Ou pa bezwen enkyete w, yo pa t zanmi w, yo te zanmi kòb ou te genyen an, men yo pa t janm zanmi w. Fòk ou ka idantifye ki moun ki zanmi w, or ki moun ki pa zanmi w. Gen moun yo ak ou se toutan sa bon. Gen moun yo ak ou menm lè sa bon, menm lè sa pa bon. M sonje m gen yon zanmi m, nou konn ap sot lekòl ansanm, depi l konnen y ap fè manje lakay li, li konnen mwen m pral achte manje. Li pa janm vle m achte manje. Li di, Fa, an nou moute ansanm, lè w fin manje, solèy lan desann, w ap desann lakay ou. Sa se prèv de yon bon zanmi. Setyèm bagay ki ka fè w wè si w gen zanmi ankò, se lè zanmi sa li genyen sekrè. Gen anpil moun ki di ke yo pap di zanmi afè yo. Yo gen rezon paske anpil nan yo viktim de sa deja. Or, yon bon zanmi se yon moun ki genyen sekrè pou zanmi l. Pa egzanp, menm si l ta gen 10 zanmi, chak 10 zanmi sa yo l ap genyen koze pou l di ak yo tout. Or, menm si Fa ta vini l ta di l yon koze, Sa ta vini l ta di l yon koze, li p ap rakonte sa Sa te di, sa Fa te di. Or, yon moun konsa se yon moun ki konn jere amitye zanmi. Paske ou mèt gen 10 zanmi, w ap toujou jwenn koze pou pale avèk yo toule 10. Ou pa bezwen pran koze X te pale avè w pou pale l a Y, paske X gen koze pa l, Y gen koze pa l. Plis ou pa genyen lestomak glise, se plis ou ka fè zanmi. Se plis tou moun ap renmen w pou yo byen ak ou paske yo konnen lè yo di w yon koze, ou p ap rele yon lòt pou w di l. Uityèm bagay, se lè zanmi an ba ou atansyon. Depi zanmi an ba w atansyon, w ap wè moun sa a, li se zanmi w, ou dimwens li vle zanmi w. Men kòman nou esplike sa? Gen zanmi, si l pa tande w, li ekri w, li ekri w, li wè w pa li mesaj li, li rele w, li rele w, li pa jwenn ou, li ale lakay ou, li tyaske pou l konnen, pou l gen bon nouvèl de ou, dimwens pou l konnen kisa ou genyen, kisa ki pa mache byen pou ou. Sa se prèv de yon bon zanmi. Depi w pa bay zanmi w lan atansyon, w ap toujou fè jalouzi paske gen lòt zanmi k ap pran l nan men w. Gen lòt zanmi k ap ba l plis tan pase w. Depi lòt zanmi ba li plis tan, ou pral fache, sitou gen zanmi ki jalou pou zanmi yo. Yo pa vle zanmi yo gen lòt zanmi ke yo. Ò, si ou nan eta sa, se pou ou bay zanmi an plis tan. Nevyèm bagay k ap wè si w ap wè si moun nan se zanmi w, se lè moun nan kòmanse di w afè l. Menm si tout moun gen yon istwa kache, men si w byen avèk yon moun, gen de ti bagay ou ka di l. M p ap di pou nou di moun nan tout afè nou, men si nou byen avèk yon moun, gen de bagay nou pa sipoze fè moun nan sekrè. Pa egzanp, si gen bagay de nou k ap pale nan lari, donk se pa nan bouch lòt moun pou l tande sa, menm si l gen dwa tande sa nan bouch lòt moun anvan, men aprè fò nou vin di zanmi nou, men kisa ki te pase, men kisa ki pa t pase. Dezyèm bagay ki pral fè w wè si w gen zanmi tout bon vre, se kòman moun lakay zanmi sa a trete w. Donk, lè w rive lakay zanmi an, èske w pa santi w nan ti soulye batèm ou? Èske se sou galri yo resevwa w? Èske ou gen aksè a salon? Èske menm ou ka oze antre nan chanm? Kòman fanmi yo pral resevwa w byen akoz de zanmi an, si l konn di moun lakay li bon bagay de ou? Si l konn di moun lakay li lè l di w yon bagay, pa egzanp, lè l di manmi m te di zanmi m nan yon bagay, bagay lan soti deyò, ou panse ke moun lakay li pral resevwa w byen? No. Y ap di ke ou se yon zenyèz, yo pa renmen fòm tèt ou, pou w ta byen avèk pitit yo, paske frekantasyon pa bon. Si w t ap gade 10 fason sa ou ka wè si yon moun zanmi w, n ap di w mèsi, nou pran fen avèk videyo an. Si w pa t ko abòne, n ap di w abòne. Make sure ke ou peze ti bouton notifikasyon an pou lè nou lage yon videyo pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo. Bye!